Coucou mes chéris, mes amours, byenvini ankò sou chanèl mwen an ki se Stepha Blog. Avan m ale pi lwen, m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl sa a. E ou menm w ap gade videyo a, ou poko abòne, kisa w ap tann? Ou wè sa, videyo a, chanèl la poko gen anpil moun, se ou menm ki pou fè l gen anpil moun, sa w ap tann pitit? Abòne! Like ti tèt videyo a. Videyo a bezwen sa, videyo a reklame sa, guys. Mèsi a ou menm ki abòne deja. Mèsi a ou menm k ap fè sa jodi a la. E pandan m ap pale avè w la la, pa bliye like ti tèt videyo a. Fò w like li. Ou pa gen anyen w ap pèdi pou sa. Ou pa gen anyen w ap bay pou sa. Sa p ap koute w lajan, sa p ap koute w anyen. Like, abòne, cheri m yo. Ok, jan m di nou an, jodi an, m pral pote yon ti videyo kote ke m pral pale de kòmantè moun toujou ap fè anba videyo moun. Guys, m vrèman pa konprann kòman fè lè yon YouTuber mande yon lòt, mande yon abòne, mande yon fan pou l abòne, pou l kòmante yon ti tèt videyo pou li epi tou lè abòne a kòmante videyo a yo gen pwoblèm. Ou pa ka gen pwoblèm cheri doudou paske se kòmantè w bezwen. Wè mwen menm, wè pandan w ap gade ti videyo sa la, e pandan w pral gade tout lòt videyo m yo, di nenpòt sa w vle anba videyo m yo. Sèlman YouTube gen yon règ, YouTube gen prensip, ou konnen w pa dwe di, gen de seri de bagay ki depase w pa dwe di. Men w mèt pale m mal, ou mèt di tèt mwen pa bèl, bon m konn sa. Ou mèt di m pa bèl, ou mèt di sa w vle de mwen, men sèlman Lage kòmantè, vide kòmantè sou mwen. Si w vle lage 1000 kòmatè, di tout sa w vle nèt men m pa gen pwoblèm. M pa ka konprann poukisa moun gen pwoblèm a sa. Le pli souvan, lè moun yo ap pral fè yon videyo, yo tou di alavans, m konnen nou wi pa vin pou mwen non, tèt mwen lèd, m konnen nou wi pa vin pou mwen non dandandan. M pa gen pou m di moun nan sa. Moun nan se dwa l pou l pale, pou l di sa l vle, l gen libète d'expression. Li di sa l vle avèk bouch li. Ou di sa w vle ak bouch ou ti cheri. Ou pa gen pou. Moun nan menm si l di sa l vle a bouch li, sa pa gade w, mwen menm sa pa gade m tout sa nou di guys. Poukisa sa pral gade m? Bon m te mande nou pou n fè l pou mwen kou nou fè l pou m gen pwoblèm avè nou, m pa ka gen pwoblèm avè nou pou sa. Lage kòmantè. Mwen menm, gen anpil moun ki konn di, oh, entèl, gen kèk moun ki vini, bon m pap di kèk moun, ban m site non kèk kèlke youtoubè ki plis renmen fè sa. Pa egzanp, m konn gade Team DL, Dalia konn renmen fè sa, l ap di, oh, m konnen nou, nou toujou gon bagay n ap di, nou toujou sesi, nou toujou sela. Epi tou, gen Sisi and Wood Family tou, Sisi konn renmen di sa tou, m konnen nou, li pa vin pou mwen. Epi ankò, pitit lan, kòman l rele ankò? MBM, kòman? Junie la Bella. Yo renmen di, m konnen, bon Junie li menm bon, sa ret a moun nèt. Mezanmi, m pa ta dwe di sa non. J'enlève le mot. Li renmen gade sa moun ap di. Ou mande moun nan kòmante, m kòmante sa m vle, m di sa m vle. Se ou menm ki pral konnen, ou menm sa moun nan di an li pa konsène w, li pa rive sou ou, se pou fè fason. Antouka mwen menm guys, m pa gen pwoblèm. E mwen vini pou m di chak grenn fan, chak grenn moun k ap gade videyo, nenpòt videyo w ap gade an, ou di sa w vle. Sèlman fò w respekte. Gen de se de bagay, guys m konnen nou, nou respektye. Fò gen de se de bagay fò w respekte, ou pa ka rantre nan vi prive moun nan. Ou pa ka rantre nan vi pèsonèl moun nan pou rantre pou al bwase l ou konn sa. Nou pa konn fè sa m konnen. Nou se bon timoun. Men. Kanta sa guys, lage kòmantè, bon mwen menm tout kòmantè yo konn pa vle yo lage yo sou mwen m pa gen pwoblèm. M te vle di nou ankò yon fwa guys, ankò yon fwa lè youtubeur, youtubeuse, nou pa ka gen pwoblèm lè moun nan di sa l vle. Si nou te vle pou moun nan te limite sa l ap di an nou t ap di, lage yon kòmantè, men, men kisa pou n di nan kòmantè a. Yon fwa ke n pa di sa, yon fwa ke moun nan jis ap pale a bouch li, sa pa gade nou, nou fè kòmsi n pa konnen, nou fè kòmsi n pa konprann, pou fè kòmsi n pa konprann lang moun nan pale a. Epi dja. Dja! Epi tou, cheri doudou m yo. M te tou vle di nou sa tou. Nou gon mòd, n ap, nou gade videyo a, nou griyen dan nou, li rive sou nou, nou p ap like. Sa k pase? Konbyen kòb nou peye pou n like, mezanmi? Bon, m p ap menm di abòne. Lè w abòne, y ap toujou voye notifikasyon videyo a ba ou. Men lè w like, sa p ap atenn ou nan anyen. Li p ap bloke telefòn ou, li p ap pran plis megabay, li p ap fè anyen. Ou wè mwen menm, m te konn konsa tou. Men kisa m fè? Depi m ap gade videyo moun nan, anvan menm m fin gade l, m tou like. M peze ti bouton an. M like. Fè sa tou. tou. E sa k fè m tou envite w fè sa nan pati videyo m nan la. E lè w pral gade lòt videyo m yo, like! Fò nou like mezanmi, like, pataje. Fò nou pa egoyis timoun. Oh! Fò n pa egoyis, nou konprann sa m vle di nou an? Guys, se tout sa m te vle di nou nan ti videyo sa. M espere ke nou enjoy li e m espere d'ores et déjà, YouTuber yo, n ap sispann plenyen, n ap sispann anvan menm nou kòmanse videyo di, men kisa, oh, pa vin pou nou. Moun yo mèt vin pou nou, sa pa fè anyen, fè kòmsi n pa konprann. Moun yo, bon nou mèt, bon mwen se pou mwen vin pou mwen jan nou vle. Sa pa konsène m, sa pa gade m, di sa nou vle. Dayè, foul m a kòmantè. Depi m mande kòmantè, ban m kòmantè. Depi moun nan mande kòmantè, se ba l kòmantè. Ok guys, mwen renmen nou anpil. Pa bliye, ou menm ki t ap fè retisans toujou potko abòne, potko like, like, abòne. E pa bliye ke Stepha Blog renmen nou anpil. Bye!